Kòm isit la, se pa on afè de jistis k ap regle vrèman. Mwen di kòm se pa on afè deta de dwa k ap regle vrèman. Kòm isit la, jistis lan separe selon lajan w. Mwen di kòm isit la, se gade yo gade figi w pou yo ba w ti moso jistis. Si w gen parenn, si w gen gwo zouzoum dèyè w, si w gen marenn, si w gen bra politik dèyè w, w ap jwenn yon ti jistis. Men, si w se pitit malerèz, si w se moun ki pa gen kontak, si w se moun ki pa gwo chabrak, ou p ap jwenn jistis isit la. E se konsa, depi yon pakèt tan li ye nan Jeremi, pa gen jistis pou malere, pa gen jistis pou malerèz. E mwen soulve kesyon ensekirite fonsyè ki genyen nan Jeremi an patikilye. Kote ke yon gwoup moun ka leve yon bon maten, yo monte sou pwopriyete yon moun, sou tèren yon moun, yo konstwi kay, yo pase fisèl, yo fè sa yo vle. Mwen tou pwofite soulve kesyon sa a. Se yon bagay ke m konn abitye di nan tribinal la, ke m konn abitye di nan kamera, ke m konn abitye di sou Découvrir la Grand'Anse. Mwen vini jodi an pou m fè yon ti pale de sitiyasyon sa a ki pwovoke yon pakèt tole sou rezo sosyal yo, nan plizyè medya tradisyonèl, non mwen John Cadafy Noël t ap site, e gen anpil moun ki ap swiv mwen sou entènèt, gen anpil moun ki pwòch mwen ki te kontakte m rapid pou mande m de quoi il en est, sa k pase, e lè mwen fin rakonte yo, anpil ladan yo ankouraje m pou m fè yon videyo pou m vin eksplike gran piblik lan sa k te pase egzakteman. Mwen vle presize, jis avan m ale pli lwen, ke m pa vini avèk yon konpòteman tankou konpòteman ke komisè gouvèneman jiridiksyon Grandans lan te genyen nan diferant entèvansyon ke l te fè, ke m gade, ke m tande. E m vrèman regrèt yon pèsonalite, yon pèsonaj ase enpòtant konsa nan depatman an gen tout odas. M vrèman etone pou m wè yon pèsonaj konsa gen tout odas sa a pou monte nan radyo, devan kamera, ap di de bagay ki pa antyèman laverite. Mwen pa vini pou fè takotak avèk komisè lan. Se pa yon repons ke mwen vin bay komisè lan tou atravè videyo sa a pou de rezon patikilye. Premye rezon an, se pou respè ke m genyen pou moun ki kwè nan mwen atravè entènèt lan, atravè rezo sosyal yo. E dezyèm rezon an ki fè ke m pa vin pale avèk komisè lan dirèkteman, m pa gen yon konpòteman ki sanble, m pa vle afiche yon konpòteman ki sanble avèk sa ke li te genyen nan diferant entèvansyon l yo. Fòk mwen di nou avèk anpil senserite, se pou respè mwen genyen pou de pitit fi ke komisè, ke mesye sa li menm li genyen. E se, fòk mwen di nou se de jèn fi ke mwen apresye anpil anpil konpòteman yo. E se de jèn fi ki se de jèn modèl nan kominote an, se de timoun ke m estime ki kapab nenpòt bagay anndan peyi a, ki kapab nenpòt bagay nan depatman an. E jiskaprezan konpòteman yo, m kapab di l de manyè jeneral, ka sèvi modèl pou sila yo ki pi jèn e pou sila, e pou moun ki menm pi gran pase yo. Donk, gen yon atitid, gen menm atitid avèk komisè lan, m panse ke li vrèman p ap fè onè medam sa yo. Donk, mwen, mwen se yon jèn nan kominote an, mwen fwote avèk yon pakèt bann lòt jèn, e m estime ke li pa t ap fè dibyen pou m vin pale de papa yo, e sitou ke m konnen yo renmen papa yo anpil anpil. E se de rezon sa yo ki fè ke mwen vle, anfèt, m pa vin reponn komisè a, men m vin eksplike avèk moun ki ap gade e nan entènèt lan, moun ki petèt ta anvi tande e vèsyon pa mwen, e jan anpil moun t ap ankouraje m sou sa. Sa k te pase? Te genyen yon altèkasyon antre yon polisyè avèk yon manm nan pèsonèl tribinal la. E daprè enfòmasyon ke m genyen, se yon isye. E donk, sa pase, te gen yon pakèt pale anpil ki te fèt, moun ki te soti nan tribinal al joure nan komisarya, byen avan jounen jedi an. E. Komisè gouvènman an, li te ekri responsab yo nan lapolis pou voye polisyè lan nan pakè a pou l vin tande polisyè lan. Epi, ben, jedi, jedi maten, se te yon randevou ki te fikse pou jedi maten. Byen avan lè randevou an, polisyè lan li te deja prezan nan espas tribinal premyè enstans lan pou l t al reponn kesyon komisè gouvèneman sou altèkasyon ki te genyen ant li menm avèk isye an. E mwen menm lè m te rive, mwen te jwenn anpil polisye, polisyè sou lakou an. Men nan yon anbyans ki te vrèman kalm, nan yon anbyans ki te vrèman trankil. Kòman m te fè vin konn sa? Se yon moun k ap pase, yon zanmi mwen, ki rele m, ki di m, Kadhafi, ki kote w ye? Èske w pa enfòme? Men m wè yon pakèt polisye devan pakè an. Donk, si w la vin gade. E se sa k ta pral fè m monte anlè a, m pa t menm konn dosye a menm. Donk, li vin fè 10 è 30, 10 è 45, seyans lan potko janm ka kòmanse. Il paraît que genyen yon avoka ki ta pral asiste polisyè lan. Sa ke li gen dwa ansanm avèk li. E apre kèlke minit, avoka a vin deziste, li di konsa ke li p ap ka asiste polisyè lan ankò, paske yo mete non l pou lòt pati a. Epi polisyè lan li vin pratikman pa gen avoka. Lè lan te ka pwoche bò 11 è. Anfèt, li te ka pwoche bò 11 è, seyans lan poko janm kòmanse. Kounye a, mwen menm k ap fè yon kòmantè avèk kèk moun, mwen di konsa ke li te ka pi fasil pou komisè lan jere sa k pase a alamyab depi o debi, byen avan ke sitiyasyon an li rive la, kote ke polisyè lan pa menm ka jwenn asistans on avoka e sitou li anfas oubyen li nan on pale anpil avèk on moun ki fè pati de pèsonèl administratif, de pèsonèl tribinal la. Kounye a mwen di, la bò kote pa komisè lan, gen on mank de leadership, gen on mank de entèlijans. Paske komisè lan, daprè mwen menm, li te dwe aji an on granmoun ki ap jere on lakou, e nan lakou sa a, gen de vwazen oubyen gen de moun ki pi jèn nan de kay diferan ki gen on pwoblèm, enben byen avan menm lòt paran an vini, enben li chita, li mete yo chita ansanm, li òganize sa k dwe òganize a, e chak moun regrèt sa k te pase, paske lajistis avèk lapolis pa ka dozado. Se konsa m ap fè lojik lan. Epi mwen di, paralèlman, kòm isit la, se pa yon afè de jistis k ap regle vrèman. Mwen di kòm se pa yon afè deta de dwa k ap regle vrèman. Kòm isit la, jistis lan separe selon lajan w, mwen di kòm isit la, se gade yo gade figi w pou yo ba w ti moso jistis. Si w gen parenn, si w gen gwo zouzoum dèyè w, si w gen marenn, si w gen bra politik dèyè w, w ap jwenn yon ti jistis. Men, si w se pitit malerèz, si w se moun ki pa gen kontak, si w se moun ki pa gwo chabrak, ou p ap jwenn jistis isit la. E se konsa, depi yon pakèt tan li ye nan Jeremi, pa gen jistis pou malere, pa gen jistis pou malerèz. E mwen soulve kesyon ensekirite fonsyè ki genyen nan Jeremi an patikilye. Kote ke yon gwoup moun ka leve yon bon maten, yo monte sou pwopriyete yon moun, sou tèren yon moun, yo konstwi kay, yo pase fisèl, yo fè sa yo vle. Mwen tou pwofite soulve kesyon sa a. Se yon bagay ke m konn abitye di nan tribinal la, ke m konn abitye di nan kamera, ke m konn abitye di sou Découvrir la Grand'Anse. Nan objektif pou denonse movèz demach sa yo, nan objektif pou denonse vagabon ak kravat sa yo, pou denonse vagabon ak vès sa yo. Lè nou wè yo nan lari, n ap panse pratikman yo se de moun serye, men poutan anba anba, gen avoka ladan l, gen jij ladan l, gen grefye ladan l, tout, prèske tout moun ki nan sistèm jistis la. Anfèt, nan tout, pa prèske tout moun non, nan tout branch aparèy jistis la, ou jwenn moun k ap soutni, k ap kore gwoup bandi, gwoup vagabon k ap vòlè tè moun nan Jeremi. Men se sa m di, Koulye a, genyen sekirite e CG a ki apwoche m, ki vin kote m lan, e li di m mete m deyò. M pa konnen si se fache l fache, poutèt mwen di sa, misye di m mete m deyò nan tribinal la. M mande misye poukisa? Li di mete w deyò. Epi kamera m te nan men m, mwen montre misye kamera, mwen di misye ke mwen vini la a, se pou m kapab pran imaj, se pou m kapab pran enfòmasyon. Misye di m konsa ke pa leve kamera, si l leve kamera, si m leve kamera a, l ap kraze l. M rale badj mwen, m montre misye, misye di m sa m ap di l lan pa enterese l, se soti pou m soti. M soti deyò a, sou galri a. Kòm misye te di m l ap kraze kamera a, m bay on kòlèg mwen kenbe kamera a e m retounen anndan ankò. Mwen di misye konsa ke, ou di m soti, se senpleman paske m ap denonse move bagay k ap pase anndan tribinal la. Ebyen, si se pou sa, ou mèt pouse m, ou mèt mete m deyò paske ou p ap ka retire sa nan bouch mwen, sa m ap di an, mwen kanpe dèyè l, sa m ap di an, mwen kore l e m ap pale jodi an, petèt gen anpil moun ki pa gen bouch oubyen ki pa gen ase de fòs, ase de kouraj pou di sa m ap di an. Oubyen gen de moun ki pratikman ap viv lòt kote nan lòt peyi ki jodi an gen pwopriyete yo la, on gwoup moun debake sou yo, moun sa yo pa menm ka rantre nan peyi an pou vin fè demach. E mwen di misye konsa ke lajistis ki la pou òganize, pou mete lòd kote ki gen dezòd, enben nan dosye vòlè tè yo bò isit lan, enben anpil moun nan lajistis lan patisipe nan fè dezòd. Mwen di misye si se pou sa pou mete m deyò a, a non la a ou mèt mete m deyò pa lafòs. Misye gen zam li nan men l, gwo fizi l nan men l, oke, e misye ap pouse m. Mwen m ap di misye pa pouse m. La vin gon pale anpil ant mwen menm avèk sekirite sa a. Mwen di misye konsa, e mwen ensiste sou sa, mwen di misye konsa ke si se pou denonse m ap denonse moun ki nan aparèy jistis lan, k ap kore vòlè tè, k ap patisipe nan vòlè tè moun nan kominote a, enben ou mèt mete m deyò ak zam ou an e ou mèt fè sa w vle avè m la, paske ou pa ka anpeche m di sa. La vin gon skandal ant mwen menm avèk misye. Men, pa gon batay vrèman ant mwen menm avèk misye. E dayè, m ak de men m, nèg la gon fizi manch long, gon fizi, gwo fizi nan men l, li gen yon lòt manch kout bò pantalon l, fò m ta, pa gen batay la, pa menm gen yon rapò de fòs la ki pou batay, men m sèlman ap pale. Fizi misye an pa ka anpeche m di verite an. Fizi misye an, menm si l te bò zòrèy mwen, pa ka anpeche m denonse sa k pa bon an. Dosye polisyè lan avèk isye an vin kanpe, kounye a se mwen menm ki anfas avèk sekirite sa a, lefè ke m ap denonse sa k ap pase, move bagay k ap pase anndan tribinal la. Kounye a la, lefè ke te gen lòt polisye, te gen moun, moun kenbe m bagay sa yo, e m t ap pale fò, moun kenbe m, yo mete m sou galeri kounye a. Byen avan pale anpil pa m lan, te gen yon polisyè udmo, m pa konn ki pwoblèm ke misye gen avè l, misye se udmo tou wi. Li di polisyè udmo a, antre parantèz, se bouzen ou ye, se madivin ou ye. Ok? Se sa l te di l, byen avan pale anpil mwen an wi. Kounye a, mwen di konsa ke, pandan m ap pale ak moun yo, mwen di konsa ke misye se yon ti enbesil li ye. Men di se devan m lan la, talè a la, misye sot joure yon polisyè udmo la, bouzen, madivin wi. Mwen di, m ap pale a moun yo, mwen di moun yo konsa ke misye se yon ti enbesil li ye. E yo mete nan tribinal la la pou manke moun dega. Epi, poutèt mwen di sa, misye vin fè yon dezyèm avanse sou mwen, zam alamen. Epi l ap di moun yo ki kenbe l la, ba l pase pou l al jwenn ak ti vagabon sa. Epi, misye ap vini zam alamen. M fè yon ti bak. M desann mach eskalye tribinal la, m tonbe nan lakou a e m pran de wòch. Mwen di misye konsa ke avanse sou mwen. Donk, epi gen moun ki vin kenbe m, yo pran wòch yo nan men m bagay sa yo, epi nou kontinye ap pale. Enben, sa tou, se kòmsi pale anpil la se sa l vin ye. Kesyon isye an avèk polisyè lan, bagay sa tou de kote, kòmsi pale anpil mwen an vin kraze bagay sa. Donk, paske tout fokis, tout moun k ap pase, tout moun ki te nan espas la pratikman, ap di poze, poze, ap di hola, e misye ap pale fò, mwen menm m t ap pale fò tou. Epi, n ap pale, n ap pale, Dja Amos te vin la, gon pakèt bann lòt polisye ki te vin rantre nan bagay la tou, k ap separe, k ap di non, bagay sa yo. Epi, tan dot lòt moun, e la tou, mwen te gen ekip mwen ki te gentan gen enfòmasyon ke mwen nan, anfèt, lè m di ekip mwen an, se de zanmi m, sivil, e ki te gentan gen enfòmasyon ke mwen nan pale anpil nan tribinal la, e yo konnen abityèlman nèg nan tribinal sa yo konn toujou ap make m, enben yo te gentan rive sou plas, e lè yo rive, m te gen nèg nan ekip mwen ki te pratikman pral fè dezòd, enben yo tanpere nèg yo pou pa genyen bokou plis pale anpil e pou pa menm gen dezòd, gen dega ki fèt nan sa ki pase la. Tout bagay fini, okontrè, e polisyè ki te nan pwoblèm avèk isye an, donk polisye yo vin ale, ok, epi apre sa mwen menm, mwen, lefè ke pa gen anyen ankò ki ta ka enterese m pou m filme, Epi, mwen menm m ale. Mwen menm m ale. E, nan sa m wè apre, nan menm jou an k ap sikile nan videyo, pa egzanp. Yo di, genyen polisye avèk mwen ki te vin kraze pakè a. Yo fè videyo epi m ap gade. Yo rele jij de pè vin gade kisa m wè. Gen biwo ki pratik, ki ranvèse a demi. Genyen ban ki ranvèse, gen chèz ki ranvèse, epi m etone, m di èske se sa yo rele kraze pakè a, epi m wè yon ti baryè an fè fòje, yon ti baryè wouj ki gen yon penti sou li, m pa konnen kòman li rache, epi yo di konsa ke gen polisye avèk mwen menm ki te vini pou kraze. Sa yo ki se fo. E mwen di kèk zanmi m konsa ke se lè nou fin ale a ke moun yo ranvèse biwo yo, ke moun yo ranvèse e ban yo. Ann pran egzanp, biwo metalik sa yo. Men, imajine ke mwen menm m t ap kraze. Men, kraze a pa ka ranvèse yon biwo. Se depatcha l t ap ye. Ou konprann? Chèz, yon chèz an bwa, pa egzanp. Ki ta sipoze kanpe, ta sipoze kanpe, enben nan videyo, nan konsta a li kouche pa egzanp. Men, èske chèz la kraze? Nan sa m wè a, m pa wè chèz kraze. Sètadi se lè nou fin ale a, mesye dam yo, yon pakèt koken ki anndan tribinal lan, sa yo fè, yo ranvèse biwo, oke, yo ranvèse biwo yo. Yo pa, m gen lenpresyon ke kòm te gen lòt moun la, yo pa t menm ka ranvèse yo nèt nèt, yo ranvèse yo a demi, yo chavire youn oubyen de ban, yo chavire yon chèz, m pa konn kote yo jwenn yon ti baryè e yo rache l, epi pou yo vin fè konsta, kòm te gen moun la. E mwen di erezman te gen moun la, paske nan nivo mesye dam sa yo anpil ladan yo koken anlè a, si pa t gen lòt moun, m gen lenpresyon ke yo ta prale nan tout achiv tribinal la, yo boule, yo chire, yo jete, epi yo di konsa ke se nou menm ki te vin fè yo. Men erezman, se yon bagay ki pase lajounen, oke? E dayè tout sa k ap pase, tout sa m di n ki te gen anndan e tribinal lan la, pale anpil mwen avèk misye a, menm moun ki te vini nan seyans, ki te gen vini nan odyans, ki te chita sou ban, ki te chita sou chèz, tout moun yo te kontinye chita sou chèz yo. Oke? Okontrè, anfèt, m bliye di nou sa. Gon chèz an bwa. M te vini pou m pran chèz la efektivman. M pa konn sa k ta pral pase nan lide m. Mwen menm fò m di n sa, fò m onèt ansanm avèk nou. M annik vini pou m pran chèz la epi gon polisye ki pran chèz la nan men m epi ki pouse m. Yon polisye nan lòt polisye yo pa egzanp. Ou konprann? Li di non, e Kadafi pa vin fè bagay sa la, bagay sa yo. Komisè lan monte l ap bay yon pakèt manti. Men jan m di n nan, m pa vin reponn komisè lan. M vin eksplike nou kòman sa te pase. E sesi nan koumansman videyo an, mwen te eksplike nou, mwen te di nou poukisa m pa chwazi, mwen te ban nou 2 rezon ki fè mwen pa chwazi vin reponn komisè a. Men si m t ap vin reponn li, m t ap fè nou konnen ke mesye sa a se yon moun ki te gen yon pwoblèm avè m deja, depi avan li te komisè di gouvèneman. Depi lè Kesner Numa te dwayen, enben, mesye sa a li te nan yon ekip ki t ap mennen yon vast konplo pou taye zèb, pou koupe 2 pye dwayen Numa nan tribinal la. E a sèt epòk, mwen menm, mwen te kanpe bò kote dwayen an. Bagay sa te fè gwo tole, gwo pale anpil. Ok? Donk, mesye sa te gen yon pwoblèm avè m deja. E nan tèt mwen, m ap di, èske se pa pwoblèm sa ke l te gen avè m lan, ki fè ke jodi an li se komisè di gouvèneman, le fè ke m te nan yon pale anpil avèk sekirite l la, ebyen, li tou pwofite de okazyon sa a pou l mete m kòm prensipal aktè kraze brize. 100 ke se pa vre. Mwen menm, m pa vin pale de komisè lan jodi an la. Men sepandan, youn nan bagay pratikman ke m swete, se pou komisè lan resezi l. Resezi l paske atravè entèvansyon ke m wè l fè, m wè li deklare enstitisyon polisyè lan lagè. E n ap viv nan yon peyi kote ke leta dwe òganize jan peyi an dwe mache, kote ke lajistis avèk lapolis dwe sou yon sèl liy pou sekirite piblik, pou asire pwoteksyon vi moun avèk pwoteksyon byen ke moun genyen nan depatman an, enben jodi an se komisè di gouvèneman sa a k ap joure polisye, sa m panse se yon konpòteman ke komisè lan li menm li dwe korije, li dwe òdone, li dwe reyòganize lakay li. Lòt bagay ke m ap di, m t ap pale sa avèk kèk zanmi, m panse nan plizyè entèvansyon ke m tande l fè, misye fè flay. Nan moman m ap pale la, sekirite depatman an, sekirite vi chak moun, sekirite byen nou genyen, ke chak moun genyen anndan depatman an, li nan men antrepati komisè di gouvèneman an. E m sèten ke li pa ka fè travay sa pou kont li, e li dwe jwenn apui lapolis oubyen li dwe travay paralèlman avèk enstitisyon polisyè lan pou fè travay sa. Men jodi an se regretab ke komisè lan li pratikman pwofite de sa k pase la pou li joure, pou li pale anpil, ke m panse komisè lan dwe al reflechi epi pou l rele direktè polis lan, donk pou l rele, anfèt ann retounen sou sa k te pase avan an, pou l rele isye an, pou rele polisyè lan, donk pou jere sa ki dwe jere a, 100 ke, anfèt, dwa youn nan moun sa yo pa bafwe, jisteman. Se sa m panse k dwe fèt rapid rapid. Mache nan radyo, mache nan pale anpil mo l ap fè la yo, sa p ap mennen depatman ankenn kote. E dayè nou te wè m pa t menm pale menm. E dayè komisè a te mèt mache nan tout radyo k genyen, nan tout medya ki gen nan vil la, so si mwen menm m ap pale lan Dekouvri Lagrandans, vwa l pa ka rive pi lwen pase m. M gen lenpresyon ke komisè lan konnen ke mwen gen platfòm rezo sosyal, li nan tèt li l panse ke m ta pral pale, m ta pral bagay. Enben li menm, li fè on fui an avan, li gentan toutswit, li rele lòt medya pou l pale avèk on pakèt emosyon. Sa m panse ke CG an li dwe jere pou byennèt kominote an. E lòt bagay ki genyen ankò, m panse ke CG an, m pa konn si se emosyon, men m panse ke misye gen de feblès lakay li nan sa ki lye avèk kominikasyon. Ok? Donk, moun pa janm twò gran pou yo aprann. So, jodi an la, ou ka nan Jeremi la, w ap etidye nan yon pakèt gwo inivèsite nan mond lan, ou ka ap etidye nan inivèsite, nan lekòl ki pa menm la. Donk, m panse ke CG an li pa twò granmoun pou l eseye fòme tèt li nan sa ki lye avèk kominikasyon. Paske nan prestasyon sèman CG a, nou ka al gade l, li disponib sou plizyè medya, e sa manyè, kòmsi fason misye pale, fason misye entèveni, so li vrèman pa delika, sa vrèman pa sonnen byen antanke on dirijan, antanke on otorite nan depatman Grandans, nan mitan vil Jeremi, la cité des poètes. CG, m panse ke fòk ou regade tèt ou lè w ap pale oubyen si vrèman ou pa ka konble vid sa yo, feblès sa yo ke ou genyen nan aspè, anfèt ou ka gen tout lòt kapasite jisteman, e dayè si ou pa t gen kapasite, m panse ke ou pa t ap rive kote ou ye la. Men aspè kominikasyon an, si vrèman ou pa ka òganize l pou lè w ap pale, pou tout moun santi se yon dirijan k ap pale, se yon jiris, se yon òm de dwa k ap pale, pito bay yon moun pale pou ou. E m konnen de pitit fi w yo konn pale, se de moun ki byen, ki ap byen fòme tèt yo la, ba yo pale pou ou. Ba yo fè diskou pou ou, m panse y ap pi byen fè l. Sa a se yon konsèy ke m ba ou pèsonèlman, paske ou te ka papa m. Oke? An depi de tou, m gen, anfèt, m gen laj pou m ta pitit ou. Oke? Sa a se yon konsèy paske jan w ap pale nan tout medya la, li pa sonnen nan zòrèy mwen byen antanke nèg ki, antanke nèg Jeremi, antanke nèg Grandans, kote ke yo toujou di nèg ki sot Jeremi se nèg ki zuzu, nèg ki sot Jeremi se nèg ki delika lè y ap pale, se nèg ki delika nan fason yo panse, se nèg ki delika nan fason ke yo konvèse, tou sa. Men mwen vrèman swete ke ou aranje sa. Epi, dezyèmman, si w gon pwoblèm ansanm avè m, si w vle retounen sou pwoblèm ke nou te gen avan an, so, m vrèman pa t ap gen pwoblèm pou sa. Men sepandan, retire chapo komisè gouvènman an, epi di m Kadhafi, n ap retounen sou pwoblèm lan. Paske, pandan ou komisè gouvènman la, ou gon kouvèti, ok, gen leta ba ou on kouvèti, leta ba ou on chapo ki fè ke moun pa menm ka gade w nan je, ok, moun pa menm ka touye je sou ou. Sètadi, m pa ase enbesil pou m ta vle fè lagè avè w pandan w komisè gouvènman. Men si tout fwa te gon pwoblèm antre nou ke m konnen sa, ou ta renmen tounen sou li, remèt demisyon w kòm komisè gouvènman, ou mèt rete menm tankou yon senp avoka, epi vin sou do pye m, n ap jere sa nou dwe jere a nan kafou Ti Fontenn, n ap bwè l, anfèt n ap jere l avèk yon bòl tonmtonm, avèk yon bòl kalalou. Li senp. Men pandan w komisè gouvènman an, m pa gen anyen m pral di w. Ou ka menm fè m abi. Ou ka menm arete m. Ou konprann? Ou ka menm voye tire m, pa egzanp, paske m wè w gon nèg avè w, donk se ou k ba l zam sa a. Donk kèlkeswa sa l al fè ak zam lan, e se ou k voye l. E pandan m nan videyo an la, fò m pwofite remèt lavi m, lavi fanmi m nan men nou. Oke? La m ap remèt lavi m, lavi fanmi m nan men nou. Petèt nou gen dwa panse ke nou pa ka pran m lajounen, ben nou pran m nan nwit. Paske m se yon nèg ki mache ta anpil, e ou wè m ap anrejistre videyo sa la, talè la m pral pran lari a la pratikman. Li nan, li, m pral pran lari a la, e donk m ka ap mache nan Jeremi 2, 3 zè di maten la, epi ou voye asasinen m. Donk, e, ou ka menm fè sa yo. Ou wè sa m te di w lan? Men, menm lè w ta fè l, m p ap gen pwoblèm ak sa, paske m p ap premye moun ki mouri pou laverite, m p ap premye moun ki mouri paske y ap denonse yon ekip vagabon. Yon nèg tankou Jean Dominique, ki s on figi anblematik nan medya a, jodi a l pa egziste ankò. Poukisa? Paske li te gen kouraj pou l denonse nèg ki vagabon anndan peyi sa a. Ou ka Jean Dominique mwen. Ou ka yon pakèt bann, menm jan tou pre nou la a, jounalis, komisè gouvènman nan jiridiksyon Okay la, ou konprann, sou yo jounalis disparèt, jisteman. Donk, ou ka fè l tou. Ou ka fè l tou. Ou gen pouvwa, ou gen zam, ou gen lajan pou sa, donk ou ka fè l. Men si ou bezwen yon ti bagay pèsonèl, paske m pa pral nan bif avè w, m pa pral nan gè avè w. Men si ou bezwen fè yon ti bagay pèsonèl, paske de moun k ap viv, yo ka toujou bwè yon ti kalalou ansanm, yo ka toujou manje yon ti tonmtonm ansanm, pa egzanp. Men si ou ta renmen bwè yon ti kalalou, yon bon ti kalalou, fanm Jeremi fè ansanm avèk mwen, remèt demisyon w kòm komisè gouvèneman, oke, paske remèt demisyon w kòm komisè gouvènman, epi rele m, m p ap ba w manti nan Kafou Ti Fontenn devan tout moun, n ap bwè yon ti kalalou ansanm. Kisa m dwe di ankò atravè videyo sa a? Men m pa ta swete bwè kalalou ansanm avèk ou. Paske moman an, se pa yon moman pou gen divizyon nan Grandans jan genyen l la. Sitou lè divizyon sa a nan moun ki ta dwe ap, nan mitan moun ki ta dwe ap panse pou fè sosyete an vin pi enteresan. Divizyon sa a, li pa ta dwe nan mitan moun ki gen kapasite pou reflechi, pou pèmèt ke gen pwogrè ki fèt nan depatman an. Pa egzanp, mwen nan medya, ou nan lajistis. Donk, pa oblije, pa ta oblije gen yon divizyon antre nou. Paske travay w ap fè a, ou bezwen, anfèt, nou ta dwe ap travay ansanm. lapolis, medya, antreprenè, nou pratikman nou se, nou se, nou se, nou, nou reprezante anpil bagay pou depatman. Ebyen jodi an la, nou ta dwe chita ansanm, kote ou ta jwenn jounalis chita, delege chita, majistra chita, komisè gouvènman chita, e dwayen chita, nou ta dwe chita ansanm pou n ap panse pou mas la, pou n ap panse pou grand majorite a, pou malere, pou malerèz yo. Se sa n ta dwe fè. Men jodi an, se regretab. Se pa enteresan. Ou konprann? Se, mwen, m pa t anvi pale sou sa. Se regretab pou m ap pale jodi an de diferans ki genyen antre mwen menm avèk yon komisè di gouvèneman. E se yon trè move imaj li ye pou depatman. Yes, se yon trè move imaj li ye pou depatman. Poukisa? Mwen menm, mwen se yon moun k ap envite moun soti lòt kote vini nan depatman.